nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl kamyon pou 500 dola, kamyon siman an. Epi chofè a pran 500 dola epi l pase achte ti crack la. Wè, wè. Ok, so lè chofè a tounen nan. Ou fè sa pandan konbyen tan? Konbyen? Fè sa, petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Wè, wè. Paske lè nou vòlè yon kamyon, nou achte 500 dola crack, menm si nou 600 nou t ap fimen crack, se anpil crack. Nou te konn fimen 3 kamyon, nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Lè m di w nou an, tout ekip la, tout nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete m nan crack la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola crack ke n ap fimen. Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la se crack m bezwen l fè. M konprann. Epi yon jou, nou poko vann kamyon, nou poko vann, jwenn kamyon pou nou vann, pa gen demann. Pa gen demann. Donk nou poko gen crack. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Ou ka vire kamera a sou mwen? Paske fò m montre moun yo. M ajenou konsa, Carl. Hein? Epi m ap chèche ti bagay blan atè a. Atè. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh, Bondye. So, ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann se li. Epi se pandan m atè a, Carl, epi m di, oh, sa k ap pase m la? M di, se pa sa m te janm vle pou mwen. Wè, wè. Monchè, m kouri nan biwo a, m al kot bòs la. M di bòs la, kijan w twouve m? Bòs la di, a, ou se yon bon anplwaye, ou se youn nan pi bon Ayisyen ke m gen la yo. Bagay sa. M di, misye, ou pa wè m chanje? Misye di, bon, ou pa osi asidi ke anvan, men w toujou rete yon nèg ki diferan, bagay sa yo. M di, misye, bon, m pa bon menm. Misye di m, sa w gen? M di, misye, m nan krak. Misye di, kijan w nan krak la? M di, misye, n ap vòlè lajan la, nou nan krak, se pou w retire m nan krak, m nan krak.